Dam nan pote gato a yon ti jan twò ta. Men li pa mal pote l non. Paske Tony nan dòmi kounye a la. Yo di m dam sa fè bon gato, bon gato. Gato ayisyèn nan l fè menm menm menm. Sa k sove m la, Tony nan dòmi. M pral resi manje yon gato pou kò m. Ay! Manno! Wi. Ooh, yo di m w ap dòmi kounye a ou. M t ap dòmi, ki kote m t ap dòmi la? Yon ti kabicha m t ap fè. Ou pa t ap dòmi vre? Ah, se pwoblèm sa m gen avè w la, m ap toujou gen pwoblèm avè w. Nou de moun, nou de moun nou ap viv nan yon kay. Ou ale ou achte yon gato, w ap manje an seran. Ah, ou pa ka fè yon kòmann tou? Ou pa ka fè yon kòmann tou? Manno, men gato sa, e pandan m anlè m ap dòmi m pran sant. M panse ke se yon pwason oubyen ke se yon vyann k ap bay. Anplis se gato. Gato sa, sa pa gato chilyèn yo menm non frè. Ayisyèn ki fè l wi frè m. E ayisyèn. Men ou fè kòmann pa w tou. Men ban m yon ti kal pou m. Ale di w vini ak kouto la pou. Ah, anben mwen menm san ke m pako goute. M pral konnen fibra. Konnen m pral bon anpil non. Konnen m pral bon. M pa menm ko goute bagay la o. E pran non. Sa w ban m Manno? Ou te vle anpil. De zanmi nou ye nou ap viv nan kay sa w ban m? Manno. Gato a bon. Men Manno yo konn mete krèm, yo konn mete krèm nan yo, kote krèm yo? Kote krèm nan? M te tèlman grangou m pa t mande krèm frè m. E vre? Yo fè bèl gato, yo bon wi. M pa t gentan mande krèm nan. M te di pote l ban mwen rapid. E, m pral fè yon kòmann. E Denise Berenice ki vann li. Denise, li chita la nan Kiyota. Nan Kiyota li ye wi. E vre? Nan Kiyota li ye. Ah! Manno, si m te konn dam sa te konn fè gato konsa, e m t ap fete fèt mwen. Ou konnen ane pase m te fè yon fèt, m te fè yon fèt, m achte 2 gato nan men pòsyon chilyèn. Yo pa bon menm. Se sa k fè m pa fete fèt la, m pa konn al. E pa fè kòmann nan non. Nimewo telefòn li se se 9 36 96 43 16. E vre? 9 36 96 43 16. Pa rele l nan telefòn. L ap pot gato a pou lakay. E lakay mwen l te pote l la. E ki non dam sa rele? Beni, Denise Berenice. Ah, e gon dam ki rete lè w soti nan fas San Manuel. Wi. W ale ou fè yon ti desann pi ba kote. Kote mikro yo pase a. Wi. Nimewo kay la se 14 02. Ok. Anben bon mwen menm ban m yon ti bagay ankò. Bon ti bagay. Ban m ankò manje. Bon ou pa janm ban ankò. Vin pran non. Vin pran non. Ou pa janm. Ou pa vin pran. Mezanmi, tèlman gato a bon. Mezanmi yon moun nan Kidjota w ap fè maryaj, batèm, anivèsè, tcheke, kiyès ou di? Denise Berenice. Mezanmi tcheke l pase dam sa, dam sa tèlman li fè bon gato m pa konnen men papa dam sa, Koupe dwèt. Dam sa jan gato sa dous la genlè dam sa ka dous. Hein? Koupe dwèt. Nimewo telefòn nan se 936 96 43 16. Rele l kounye a fè kòmann paw la. L ap mete krèm sou, l ap mete yon pakèt bagay nan gato. Lè m di w gato bon mesye. Pa m lan m te tèlman grangou m pa t gentan fè l makiye l pou mwen. Gato a bon Manou. E sa fè w wè m manje l konsa mwen menm. Men fè kòmann paw la tande, ou menm ki gen timoun k ap batize. Maryaj, kominyon, batèm. Ban m pale tou Manno oh. Ou mèt pale. Ou pa ka ban m fon ti pale tou. Nèg la depi l pran kò li pa rete. Anpi nou tande, moun Chili, si nou konn bon bagay, Lè n ap fè maryaj, batèm, anivèsè, pa tcheke chilyèn pou ki fè gato pou nou. Ay nan Deniz. Deniz, depi nou rive a fas San Manuel kote mikwo yo pase a, nou fè yon ti desann. Nimewo kay la? 14 02. 14 02. He he! Sa Gato k ap fè mèvèy nan Chili. Yes. Men tèt chòv la wi. Yes.